donk, nan mitan sektè demokratik la, li tire reverans li. Donk, Peter Richard, bonjou, byenveni a lemisyon Maten Deba, kòman nou ye? Bonjou kamarad Louko, e bonjou a tout oditè, oditris e Radio Télé Éclair yo, bonjou a oditris e Maten Deba. Ok, nouvèl la tonbe tankou son bonm, e fòk mwen di w ke tout moun konnen nan peyi a, dayè ou entèveni sou plizyè medya de la capitale haïtienne, ou patisipe nan plizyè aktivite de l'opposition dans la capitale haïtienne et dans le Nord, li klè ou se figi anblematik, reprezantan donk de sektè demokratik la, de l'opposition dans le Nord. Jodi a ou pran desizyon pou vire do bay sektè demokratik la, quelles sont donc les raisons? Bon, gen plizyè rezon ki koz mwen menm mwen kite sektè demokratik la. E premye rezon ki koz m kite sektè a se solidarite m ap pote ak Kelly Bastien. Ah, ok. E sa se youn nan premye koz yo, paske mwen menm pa gen moun ki ka mennen m kenn kote. Mwen menm m fè politik jan m konprann reyalite an, m ale jan reyalite an ye an. Kelly pa fòse m pran desizyon m kite sektè demokratik la. Mwen menm m viv sa k t ap pase pandan prèske 3 semèn. E traktasyon k t ap fèt sou Kelly pandan tout yon peryòd kote ke mwen menm m te la, m t ap fè entèmedyè ant Kelly a lòt moun yo, pou n te wè kòman bagay la ta rive pa pran lari. E vrèman vre, lekip m kapab di ki panse ke sektè demokratik la se byen prive li ye, e kòm yo di se 3 triyo majik, konsa yo rele tèt yo, 3 triyo majik sa ki panse sektè demokratik la se byen prive yo ye. Bon, mwen menm pèsonèlman, m deside di mwen menm, bon, kòm sektè demokratik la li pon pati politik, ki pon platfòm politik non plis tou, se diferan militan politik de baz avèk dirijan politik ki dakò chita Akayè, ke m te la tou, pou yo lanse yon non, olye ke yon non ki pral lanse yon batay, yon batay kont pouvwa ak rejim an plas la. E lè m vin konprann ke nan batay la, epi nou wè ke gen 3 moun ki pran kòm byen prive yo, ke m pa janm, m pa gen pwoblèm ak batay ke y ap mennen, e m toujou dakò ke yo fè yon gwo batay nan sektè a, men jan sektè a prale a, e pral di li la mal. Ki 3 moun sa yo ki pran sektè a kòm byen prive? Bon, Louko, se 3 moun ki te siyen nòt kont Kelly a ki di yo pa t ba Kelly manda, okenn manda pou ta reprezante e ta chita Kelly ba l sa. E m twouve sa se yon derespektan, e m twouve sa se mank de respè tou, paske le jou ke rankont lan t ap fèt la, m te lakay Manès lan, m t ap pale avèk youn nan militan politik ke m pa t anndan reyinyon an, men m te deyò a, m t ap pale avèk yon militan politik ki rele Fernando, paske lè te t ap fè diskusyon anndan an. E vrèman, apre diskusyon vrèman vre, e m t ap pale ak Kelly nan lakou an, te vin gen yon ti lapli. E m kwè Kelly te di m, men m te tande, m te di sa k pase, e m tande gon kontak ki di m pase, te di wi. Li pa li m pale sa, men objektif rankont la. Men sa k fè m mal nan bagay la, e pa pwoblèm rankont Lin Baltaza mesye yo genyen. Mesye yo vin pran rankont Lin Baltaza kòm chwal de batay pou yo konbat Kelly. Gen de gwo pwoblèm yo poze ki ke premye bagay la Kelly poze yon pwoblèm, li mande ke gen twòp moun k ap plenyen atravè lari an ki di ke gen twòp bagay ki fèt onivo sektè demokratik la ke militan de baz yo pa renmen, yo pa aksepte. Ke li mande pou nèg yo ka rekòdone sektè a, fò sektè a gen yon kòdinasyon nòmal pou dirije l. Afè pou se yon grenn nèg k ap fè tout bagay la, fò sektè a chita ansanm, yon mouton strikti nòmalman pou di sektè a. Ke yo te aksepte, ke yo te dakò. Mentnan yo te fin dakò ke Beauplan ap kòdonatè, Ricard ap trezorye. Epi se la goumen kòmanse. Donk, se Kelly twò cho nan bagay la devan bann nan, yo deside konbat Kelly. Premye sa yo fè, yo fè de militan ekip pa yo ekri sou rezo sosyo yo kòmkwa Kelly t al chita ansanm avèk Jovenel ak Martelly. Lè m tande koze a, premye bagay ke m fè, m pale ak Kelly, Kelly te Miami. M di prezidan, m di bon ou pa la, m tande ou nan rankont avèk Martelly. Kelly di bon m pa menm la menm Miami, m gen pitit m ki malad, bagay sa yo, m pa gen anyen pou wè ak kesyon rankont sa, bagay sa yo. Men se lè ke mwen menm, li pa janm pa di m tout sa bagay la ye, se verite l ap di m sa li ye a. Misye klè, misye dwat. Ok. Kounye a Louko, epi m fè, m pale avèk direktè sektè liberal, m di, sa n ap fè a pa bon, paske m pale ak Kelly, Kelly di pa gen anyen pou wè ak bagay la. Gen nan yo ki konvenk mwen pou yo drese m anfas Kelly. Konvenk mwen, de yo konvenk mwen pou m anfas Kelly. Pou kanpe anfas Kelly. Anfas Kelly. E m di yo, menm nan dòmi, si Kelly ta ban mwen manti, m ap boule zorye a paske Kelly pa ka ban m manti. Paske Kelly nou byen an 2012 nan politik, e gen de bagay nou pale ansanm, nou pale ansanm. Kounye a, epi lè m ap fè tout demach ke m fè mwen menm pou m sa bagay la dirèkteman, vin konnen reyinyon an te fèt vre, men Kelly pa t nan reyinyon an. Reyinyon an fèt lakay Watson. Moun yo konnen tekstyèlman reyinyon fèt lakay Watson, men yo pa ka atake Watson. Bon, w ap sot di sa nan radyo. W ap sot di nan radyo ke reyinyon fèt lakay. Men ki depatman reyinyon an? Kounye a, gon dokiman ke m jwenn ki te ekri ke pwopozisyon de Wasson Sanon. Dokiman an, m rann li piblik ba ou. M di, wè m mechan? Nou konnen dokiman piblik ki nan man nou, epi se ke li nan atake. Mwen raple m, lè ke li vin Ayiti, ke li vin an dimanch, li tou rantre Okap, mwen menm, Pòtoprens an madi. Mwen ak kamarad ke nou fè tout demach ki a fè, militan de baz, nou wè de nèg, yo di ke se mechanste sa fè ke li, men yo konnen ke sa fè ke li a, e manti ke li pa t gen anyen pou wè ak pòt la. Mwen raple m, yon madi, madi pase, madi sa pase, e jodi a fè sa 15 jou. Madi pase, Nenel Cassy rele ke nan telefòn a midi. Telefòn nan te sou spikè, mwen menm, mwen di sa, mwen menm, m pa janm antre nan anyen ke m pa konprann. M pa janm bay manti. Ann avanse, ann avanse, ann avanse. Nenel Cassy rele ke nan telefòn, li di ke li konsa, nan telefòn nan. Ou pa gen anyen pou wè ak rankont lan. Enfòmasyon tonbe de movèz men, yo itilize mal kontre ou menm. E li di non, si m pa, si nou konnen nou pa gen ke m pa gen anyen, se ke a pa pran pozisyon piblik pou lave imaj mwen. Se klè, se klè, se klè, se klè, se klè. Kounye a, yo vin gon reyinyon a 2 zè. Vrèman, nou te lakay la nan reyinyon ak kèk baz. Bò 3 zè, nou ta key nan reyinyon an, devan 160 lan, nan biwo sektè a, m akey nan reyinyon. Men m pa te nan reyinyon, m ale. Nan reyinyon nèg yo, tout moun ni tout sa yo k ap di yo, yo di ke li pa gen anyen pou wè ansanm avè yo. Andre mèkredi maten, ke li voye on nòt ban m, ke li voye ba Nenel. Li di Nenel konsa, Frè m, rankont demen an ap enpòtan ak baz yo. Men konferans nou vle fè demen si Dye vle a, m p ap ka ladan l toutan ke nou pa dakò ekri sa. Men se klè, se klè, se klè. Premye atik la di ke fò n dakò ke se nou te ban m manda pou m poze Ligne Baltazar. 2, fò nou di ke Kelly Bastien pa gen anyen pou wè a rankont ki t ap fèt pou negosye djòb yo. 3, sektè a fè konferans konjwent ak tout moun pou t avanse. Se vre ba Nenel. Mwen nan premye, m di Kelly, premye pwen an, pa la, pa pibliye l paske li pral fè sektè a mal. Ann pase sou pwen Ligne Baltazar a, ann aksante sou 2 pwen yo pou n wè si nèg yo gen volonte pote solidarite yo ansanm avè w. Anmwe 8 jou, nèg yo pa janm fè anyen, y ap fè mawonaj. Epi Kelly se moun li ye fè politik tou. Deside e kon lèt. Epi sa k fè mal lan, se paske repons lan yo bay lan. Wi, se repons lan di. Fòk mwen di w ke repons lan di. Sa k fè mal repons lan se paske dayè te gon nòt ki t ap sikile deja, sa t site a André Michel, li te di prèske menm bagay la. Ke li pa voye nan sektè a. Mwen m jis enève, ensiste, e se bagay k ap fèt nan nò yo kiyès ki fè yo? Repons lan di, repons lan di, repons lan di. Men, men. Nan nò, se Louko, kou nan nò, se 4 gwoup ki fè yo wi, kou nan nò. M konnen wi. Se ekip Kelly Bastien, ekip Moïse Jean Charles, ekip IPAM avèk ekip Challenger yo fè goumen nan nò wi. Trè byen, trè byen, trè byen. Ok, nou nèg ka vle di pou Kelly gen fyèf li, ap goumen nan fyèf li, pou nèg di Kelly pa pran nan sektè demokratik la. Non, non. Sa se endizyèm fwa m nèg nan nò. E m twouve ke demach la malonèt. W ap wè ke lòt gwoup de 7 moun yo rekonfime ke wi Kelly t ale, je pa Kelly manda al nan rankont lan. M t ap tann yo te fè yon eskiz piblik pou te di bon, ok, yo e a fèt, dezòmè y ap eseye avanse yon jan, y ap chita ansanm pou redore blazon pou yo chita ansanm pou yo avanse. Bon lè m wè se demagoji k ap fèt, sa, mwen m deside retire la reverans. Gen bagay ki pase nan sektè a ke mwen m pa deside repete. Gen bagay ki fèt nan sektè a pandan epòk novanm, desanm yo, ke m pa deside repete. Ke m kenbe yo, ke m kenbe yo. Nan peyi lòk la wi. Ke m kenbe yo. Louko ke m pa deside yo, ke m kenbe yo. Ki de bagay konsa, Epidèl? Louko, w ap dakò w ap fè sa kòm dwa, gen bagay mwen m pa deside di. M pa gen pwoblèm. Se sa ke mwen, se sa ke mwen m gen pwoblèm ak li. Yon dirijan politik pa ka ap rezoud pwoblèm entèn yon mouvman politik atravè rezo sosyo. Non, pa posib. M twouve demach sa, li pa gen anyen pou wè ak dirijan politik. E sa k fè m di sa. Gen de moun nan sistèm demokratik la, mwen menm pèsonèlman, ke mwen menm, kòm yo di ke li pa gen fòs, si li pa gen fòs, ke m pa gen fòs tou. Kòm nou pa gen fòs nou menm, nou deside fè retrè nan sistèm demokratik la, n ap toujou goumen kòm lidè, kòm jij, kòm opozan kont rejim an plas la. Nou p ap janm bese lèbwa. Men nou di sa, sektè a lib pou chache moun ke vle reprezante. Men nou menm, oke, dayè, gen anpil pwoblèm ki te poze nan depatman an, ki fè gen bagay ki fèt. W ap wè ke lè sektè te vini Okap an 2000, janvye 2019 la, se yo te okouran, men yo pa ta, gen moun ki pa t rive sou nèg yo atake yo, pa kont mwen. Se nèg konnen se nan Okap m ye, se nèg geto a m ye, gen bagay nèg pa ka fè. Oke? Jodi a la, mwen menm, pozisyon m klè. Ok. Peterly, e kijan rès ekip ou, e byen antandi, ou pa pran yon desizyon pou kont ou. Èske tout ekip ou donk kanpe dèyè w? Tout ekip mwen dèyè do m. Dayè, m fè plizyè reyinyon. M fè prèske 2 semèn ap fè rankont ak tout baz lan nou. Ok. Pran tout baz lan nou, nou pale avèk tout baz lan nou, nou eksplike sa bagay la ye. Epi, tout nèg dakò ke n ap antre nan lojik la. Ok. Kòm nèg yo se ekip manjè dòmi yo ye, lè w kite yo manje ke li pou nou. Ebyen, ok. Men, gen bagay ki te ka regle. Ki te ka regle, ki pa t bezwen rive jiske la. Men lè w fè yon sèten ògèy, ou la nou konprann ke gen rimè k ap di nan lari an, ke gen nèg ki fè bè yo sou do sektè a. Èske se twòp bè yo fè sou do sektè a ki fè ke yo pa vle lache priz sektè demokrasi popilè a? Mwen redi ankò, sektè demokrasi popilè a, li pa gen mèt. Se dè militan, dè dirijan de baz, dè lidè politik ki fè sektè demokrasi popilè a. Men lè 3 moun deside an taliban pran sektè a kòm byen prive yo, se sa se regretab. E gen anpil nèg mwen k ap ekri m fè m menas, mwen di yo sa, si m pa pè Jovenel, m pa pè afwonte Jovenel nan peyi a, m pa pè goumen, e pa ti nèg ki nan menm sektè avè m ki ka fè m pè, m di sa menm m pa janm pè moun. Sa fè m di sa chak jou mwen. Depi m nan lari an, lari a pou nenpòt nèg ka rive nan lari an. Ok, kounye a kisa n pral fè? Èske n ap fè yon lòt mouvman? Paske m aprann ke nou gen yon lòt bagay ke nou pral fè. E sa l ap ye? Non, non, men depi gen estrikti rejyonal nou t ap montre ki te nou angaje, kòm yon mouvman jèn, yon challenger ki nou t ap toujou, nou te toujou, ta ap konstwi. N ap toujou konstwi, men nou menm nou p ap antre nan lojik èk konstwi yon pati politik. Ok. Men n ap toujou di dè zanmi nan lopozisyon an, ke nou chita avè l, tankou la menm, e nan jou la, m ap, m ap, m ap, e gen ekip jèn, jèn fi, jèn gason ki nou vle viv, k ap antre Okap, m ap akonpaye yo tout sa y ap fè, m ap mennen yo nan tout baz, kòman ke yo pou make baz yo, pou yo ede yo, pou wè kòman ke nou avanse nan batay k ap kòmanse 7 oktòb 2020 an. Men nou pa chome, n ap still batay nan chak baz nou. Dayè, premye la, se nan reyinyon m pral la, m pral nan reyinyon e Boudèy la, ak de baz ke nou pral chita ansanm avè yo, pou n planifye ansanm avè yo, evantyèl batay k ap genyen. Mwen di sa ankò, Jovenel Moïse, pa nenpòt mwayen, pa nenpòt pòt la, l ap prale 7 fevriye 2021. E batay sa, se sou kadav tout moun k ap goumen nan peyi a pou Jovenel Moïse pase, ke l fè y. Paske nou menm nou p ap lache priz, nou p ap bay legen. E nou di sa, nou kite sistèm demokratik la, se pou demach malonèt dè dirijan anndan sistèm demokratik la pa respekte pèsonalite lòt dirijan parèy yo, pa respekte militan k ap batay nan baz yo. Sa fè nou menm nou deside kite sistèm demokratik popilè a. Ban m poze yon kesyon pou listwa e laverite. Ki rezon ki fè ke an novanm e desanm, ann di oktòb, novanm, desanm, e opozisyon an, donk, te mete Jovenel Moïse ajenou, pouvwa a te nan men nou, men nou pa t ka pran pouvwa a. Ki rezon? Bon, premye rezon an, nèg yo fè yon bòykotaj lidèchip. Jovenel Moïse t ap vini Okap 18 novanm. Men ou rekonèt ke nou te pran pouvwa a. Men nou te gen pouvwa nan men nou te gen pouvwa nan men nou, men nou pa t ka pran l. Gen yon pòtpawòl sektè demokratik la ki yo te voye yon afè de 150 mil goud pou te planifye Vètyè. Ebyen. Ok? Sa vle di ke yo menm, yo pa, yo te di ke si bagay rive Okap, y ap ban n lidèchip. E gon bagay m pral di la. Yon nèg nan sektè demokratik la te fè yon dezòd, ki te di konsa, se pa li menm ki bay premye minis la, se Jovenel Moïse fè 5 an. Se menm doute. Se kiyès sa nan sektè a ki te di sa? M gen kanmenm le dwa pou m pa site non l. Ok, pa gen pwoblèm. Men l ap koute emisyon, l ap tande. Kisa l te di? Li di si se pa li menm. Si se pa li menm ki bay premye minis lan ke Jovenel Moïse fè 5 an. Oh oh! E m ap di èske. Èske. Gwo deklarasyon w fè la wi Peterly Charles. Se yon bagay endividyèl. Gen moun ki temwen e m ap asime l. E moun yo konnen trè byen ki te di sa. Donk si se pa li menm, si se pa li menm ki bay premye minis lan. Menm bagay 2004 la, menm bagay 2004 la pa vin pase la. Gwo deklarasyon. Gwo deklarasyon ou fè la wi jodi a Peterly. Louko, gen bagay m chwazi pa di, paske lè m wè demach la li malonèt. Jodi a pou kantite nèg ki pran bal nan goumen an, kantite moun ki mouri nan goumen an, kantite nèg ki nan prizon, jis kounya moun yo nan prizon. Ki k ap mouri nan prizon la? Antre chak moun kamarad sivil ki kase nan moto Pòtoprens, se kase la. Nou pa janm wè misye kote li ye a. Se ke li ki kon jan e wè misye. Eben. Nou se yon ekip nèg ki se taliban nan peyi konn sa wi. Goumen pou chanje sistèm nan ap long anpil. E gen nèg ki nan opozisyon ki nan sistèm nan tou. Ki fè bè nan sistèm nan. Gen nèg nan opozisyon ki nan, gen nèg nan opozisyon ki nan sistèm nan tou. Ki nan sistèm nan tou. Ki nan sistèm nan tou. Paske mwen m di sa, m di sa louko. Eben. Aprè 6 an daj, gen de òf yo gouvènman fè m m te met tèt mwen. Dayè m di sa, jiska mentnan, lakay manman m li ye. Eben. Gen de òf yo fè m ta m pa pran yo non, pa pran konfli m pa pran yo wi. Eben. Ok? Men si pa mennen yon batay konsa, pou gen de nèg ki panse ke k ap boykote goumen an, men sa fò denonse yo. E m di yo sa, Charles pa janm pè moun. Sa m di la menm, depi lè m fèt, m ap goumen ak lavi. Ok, konviksyon m pa ka chanje. Pa janm ka achte konviksyon m. Dayè, yo, plizyè fwa yo tante achte konviksyon m, m di yo sa mwen menm, se pa yo menm ki achte m. Ok, m kwè nan yon batay de mas, m ap defann yon mas. Men, gen de demach ki te tèlman malonèt nèg yo fè, mwen m ap poze kesyon, èske sa yo vre nan vre Jovenel Moïse ale? Eben, mèsi anpil. Paske pou di mesye la, tout nèg ki fè politik yo, se nou k pran bal nan lari an. Se la pou sa rete. Jis kounye a m gen de politik pa janm vle wè m o Kap Ayisyen. Gen grèf kont mwen paske m t ap atake yo trè fò nan dènye batay la. Ok? Men sa yo, pou sa m pran yo? M pa pran yo pou fè plezi non. Nèg panse ke ou ka vin sal memwa ki pèt ap batay pou paske ke yo pa dakò sitire yon mouvman politik. Tout moun konnen syèj demokratik la se fè sa se opozisyon ye. Men dezòd nèg sa yo fè la nan dènye moman ak Kelly a, sa pwouve ke nèg yo p ap konstwi anyen ankò kòm mare peyi. Mwen menm, kòm gen de demach k ap fèt pou eseye pou ekonomize lè moso, se m pa gen pwoblèm ak sa fè. Men gen de nèg, gen de moun nan syèj demokratik la, tout sa ke yo di nan syèj demokratik la, mwen menm, m p ap janm rantre ladan l. Paske yo pa gen konpòtman dirijan politik, yo gen konpòtman lidè de foul. Pwen ba. Mèsi anpil, Peter Charles, mèsi anpil. Mèsi kamarad Louko, se t on plezi. Mèsi anpil, se yon plezi. Bon, vwala, ok. Mentnan, an nou analize Josué Lexidor. E èske nou konprann sa k ap pase la nan moman n ap pale a la? E kòm toujou, jodi a nou bay maten deba rezon. Paske enfòmasyon nou toujou bay yo, kote yo soti, se nan mitan politik la ke yo soti. Nou konn sa deja. Ou sonje nou te di yon lè nan emisyon Maten Deba, batay anndan sektè opozisyon an, goumen ki gen antre yo yo, se sa k fè ke yo pa pran pouvwa a an novanm desanm, oktòb novanm desanm, paske Jovenel Moïse te deja dakò pou l ba yo premye minis lan. Le senatè Joseph Lambert, ki vin antre nan opozisyon an, goumen avèk yo, li di yo, mesye, nou pa ka pran pouvwa a, a blòk, savwa nou tou pran primati avèk palè nasyonal, an nou kòmanse donk pa primati a. E gen anpil nèg ki te kòmanse dakò. Blan entènasyonal la, nan kad batay la, rele mesye yo chita avèk yo, li di yo mesye, Jovenel Moïse pare pou l ba yo primati a. Yo vin dakò o final. Men kounye a ki sa k pase? Chwa moun ki pou vin premye minis lan, se li ki vin bay pwoblèm nan. Se li Peter li sot di la a, li vin rekonfime ankò enfòmasyon ke n te bay nan emisyon Maten Deba. Paske gen moun nan sektè a ki te swete ke e oubyen se Beauplan ki vin premye minis. Te gon batay nan mitan sektè a sou kesyon chwa Beauplan an. Te gon batay pou Dera tou. Te gon batay pou Dera. Dera menm te fin bon. Dera te gentan fin bon. Dera te fin bon. Jisteman. Epi te gon lòt sektè li menm, jan Peter le di l la, li di si se pa li menm ki bay premye minis lan, Jovenel Moïse mèt fè 5 an. Madam, mesye, èske nou konprann byen? Madam, mesye. Wè sa li di. Wè sa li di. Sa vle di, pandan gen moun k ap mouri nan lari an, pandan gen moun ki nan lit, ki, paske slogan devan an se peyi, sa k devan an se peyi. E sa k devan an se chanje peyi, kòm slogan. Alòske, ofon, se de bagay groupiskil, se de ti gwoup. Non men koute madam mesye, on ne peut pas faire ça Ah non. au pays. Nou pa ka fè sa a peyi a. Se yon gwo deklarasyon Peter li fè maten an. Dayè defeksyon k ap fèt yo la du secteur démocratique, jodi an, peyi a ta dwe mande kont. Madam mesye, èske n konprann? Èske n sonje peyi lòk? Èske n sonje peyi lòk jiyè, out, septanm? Peyi lòk! Èske n sonje ki kantite moun ki mouri nan peyi lòk? Èske n sonje ki kantite biznis ki kraze nan peyi lòk? Èske n sonje ki kantite fanmi ki kraze nan peyi lòk? Epi pou jodi a, epi se sa a ki spektak la? Jodi a peyi a ta dwe mande moun sa yo kont wi. Paske se pa posib. Peyi a ta dwe mande sektè demokratik la kont. Paske pa bliye ou pran responsablite. Ou mennen moun yo a la bouchri. Popilasyon kanpe avèk sektè demokratik la. Moun mouri, biznis kraze, fanmi kraze, peyi kraze. Epi jodi a wala. Epi se sa k politik la nan peyi Dayiti, medam, mesye. Jeunesse de mon pays, fò nou pran nòt. Li pa nòmal, madam, mesye. Paske, ekoute, nou twò serye kòm pèp. Nou gen dwa pa pran tèt nou serye, men nou twò serye kòm pèp. Pou jodi a, pou se sa ki politik peyi Dayiti a. Nou gen yon twò gwo istwa pou n ap vann sa. Nou gen yon twò bèl istwa pou se sa n ap vann jodi a, madam, mesye. Li pa nòmal. Jodi a, sektè opozisyon pa kapab yon sektè ki la sèlman pou kraze. Li pa kapab. Paske efektivman, nou pwouve l. Sektè a se yon sektè ki la pou kraze, pou fè lajan. E sa l ye. Paske nou pa la pou konstriksyon. Paske si n te la pou konstriksyon, jodi a peyi a t ap nan men nou. Donk sektè demokratik la, sektè opozisyon an, men rezilta a, se sa l rezime. Alò, ann di yon franj ladan l, paske se Non, men, se kareman menm lopozisyon, lopozisyon, yo di a Moïse Jean Charles, ka fè afè pa li. Yon franj de lopozisyon, paske m konnen gen de gason konsekan. Konbyen franj pou l gen ankò, Josué? Josué, konbyen franj pou l gen ankò? Menm jan n te toujou konn antann nou ke pa gon opozisyon initè, kòmsi. Yo p ap janm ka antann yo. Vwala, ann di s on franj nan opozisyon an, paske yo p ap janm ka antann yo. Li klè ke se pa tout moun nan opozisyon an ka fè vagabondaj sa yo, ap regle kesyon lajan yo sou do popilasyon an. Le sektè demokratik, se li menm ki reprezantatif. Paske, ekoute, tout batay ou wè k gen anndan opozisyon an, kiyès ki mennen yo? Se anba obedyans, anfèt, sektè demokratik la. Moïse Jean Charles vin pa an amoni ansanm avèk yo, yo retire kò nan sektè demokratik. Men jodi a pi gwo mòso a se sektè demokratik. Men lè w di opozisyon, kit son franj. Ann di sektè demokratik la, li menm ki pi, se li menm ki konsidere kòm l'aile dure de l'opposition, se li menm ki pi radikal, se li menm ki pi bagay, kit son franj a goch, a dwat. Wi, men se lopozisyon. Wi, se yon franj de lopozisyon. Se lopozisyon, madanm, mesye. Jodi a, an rezime, kisa opozisyon pote pou peyi a ke kraze brize, dechoukay, peyi lòk, epi lajan. Paske yo fè kòb kanmenm. Nou tande eskandal lajan ki eklate nan mitan yo. E pa mwen k ap di nou, e pa mwen k ap envante l. Oke? Paske jodi a si n t ap konstwi, nou t ap antann nou s on bagay, jodi a nou t ap gen peyi a nan men nou. E m p ap ba nou manti, mesye dam de lopozisyon. Ou wè sa k pase la nan mitan nou an? Ke li Bastien, kounye a men Peter li. Epi lòt moun ankò ki deja pa avè nou. Alò, se moun sa yo ki ofisyèlman, vwala, se moun sa yo ki ofisyèl. Paske menm anndan opozisyon sa n ap di an, mwen menm m konnen gen yon seri de gwoup nan opozisyon an ke gen yon lòt gwoup ki pa vle tande pale de yo. Kòmsi se batay entèn sa ki gen ki fè ke p ap janm ka gen yon revandikasyon, m te ka di, ki reprezantatif, ki, m te ka di, ou depi w tande l ou di opozisyon. Paske gen plizyè gwoup. Gen de gwoup la m konnen aprè yo se toujou yo. Se pa posib. Fòk yo pa nan yo, fòk se toujou yo, yo pa dakò sa k rele emèjans lan. Okenn lòt moun pa dwe pran lapawòl nan non opozisyon, fòk se toujou yo menm. Donk, e poutèt sa m presize, m di se yn franj lan, paske m konnen ke gen de moun nan opozisyon k ap fè vrè opozisyon an, ki ap goumen pou debarase ou dimwens pou ki gen revandikasyon pa yo. Malerezman ki pa gen vwa o chapit vrèman. Ok, se de moun ki la, kòm de k ap sipòte, ki ka vin avèk de zide, men yo pa nan espas de desizyon reyèl yo. Ok? Donk pou lopozisyon. Men sa fè mal, madanm, mesye.